Ooh, solèy la cho! Ti vwazen an moute nan lespri m la wi. Ban m rele. Men l ap sone. Alo! Kòman w ye? Ou wè jodi a m rele w cheri, se pa pou ni diskisyon, ni pou kraze. Ebyen poukisa w rele m la cheri mon amour? Men pwen an, se jis ke yon zanmi mwen genyen. Zanmi m nan gen mennaj li, l tout ap di bèl ti powèm. M pa mennaj ou mwen menm, ki fè w pa janm di m sa yo. M bezwen w fè sa pou mwen tou wi. Dye, ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Pa gen pwoblèm non ti vwazin. E, ban m wè, kisa m ta fè la? M ap chante pou ou avan, aprè m ap ba w powèm nan. E, ou prè pou tande? E, orevwa ti vwazin, orevwa ti vwazin, orevwa. Orevwa ti vwazin, orevwa ti vwazin. Kenbe radòt ou a nan zòrèy mwen pou mwen. M pa konnen si m mouri non. Gade figi mawozo a. M pa konn kote m te rankontre ansanm a mango douvan jou sa. Mezanmi wo gade kijan l rakwoche telefòn nan nan zòrèy mwen mesye e tout rèv li se gen yon atis e se gen yon powèt k ap pouse l powèm pandansetan mwen menm m ap ba l ti chansonèt kreyòl e m ap di orevwa ti vwazin antoulèka kòm li vle ale m pa gen pwoblèm wa l anvi gen powèt.